Kèt menn, depi maten m nan lari a, m pa jwenn yon bras pou m al fè shopping. Pou mwa desanm sa, kisa m ta fè la? Kote m ta fè la? Fò m degaje m jwenn yon bras wi. Fò m jwenn yon moun. Fò m degaje m jwenn yon bras pou m. Mesye, oh, jan m bezwen yon fanm la, mesye, kote m pral jwenn yon fanm la? M tande yo di lepè pa gen chans, m gen lajan. Bon, fò m jwenn yon fanm kanmenm, si m gen fanm mwen. Oh, gad yon lepè. M pral tante chans mwen nan lepè sa. Oh, oh. Ki kote w ap jwenn fanm sa ou menm? Ki bò? Nan lekòl la. Ou frè pase m la ou menm? Ou pa fè sa, monchè. Ou pa fè sa, monchè. Ou frè pase m la? Ki kote? Waw, gad yon chele, monchè. Oh. Yo, vin non, hey. Woy granmoun sa mele. Oh, gad yon gege ti cheri kòman w ye? Oh, gad yon bagay malè, yon bagay m t ap chache wi. Oh, gad yon bèl bagay, gad yon bèl gege nan. Eh, cheri, m anvi fè yon bagay avè w, yon bagay serye. Oh, tèt chaje, ann ale non, bèl bagay. Bon, nou pa gen lajan nou bezwen fanm. Bann enbesil. Mwen ka gen fanm nan lepè k gen fanm, nou gen lajan nou menm. Kraze lepè bal kraze. Papa, se fanm k ap vire lepè. Fanm ki madan papa, se fanm k ap tcheka lepè. Ti fanm lan.